Bonswa, papa. Bonswa, bèl fanm. Sa ou vin fè la? M vin la paske manman m mouri, m vin chèche eksplikasyon. Ti Jocelyne, pa vre? Kòman ou fè konn non m? Haa. Kijan manman w rele? Manman m rele Mitou Senjak. Nan ki simityè li antere? Li antere nan simityè Platon. Ebyen ok, bèl fanm. Wi, m bezwen fè apèl avèk manman m paske manman m pa t malad, manman m pa ka tonbe konsa pou l mouri. Bon, al travay. Dakò. Manman? Wi, pitit mwen. Manman, se ou? Wi, se mwen menm, wi. Wi, se bòzò ki te vin pot nouvèl ban mwen, li di m ou mouri, men m pa konnen si ou te malad. Ebyen, se matant ou li. Kòman sa matant mwen? Sa matant mwen gen pou l wè avèk istwa sa? Li vin vann nou kay chanm pou l peye dèt li. An, matant mwen vin vann nou pou l kapab peye dèt li? Enben, si w wè sa manman, m ap vanje lanmò. Paske, lanmò pa, li p ap pase senp konsa. Non, pitit mwen, pa sa. Non, manman. Manman! Manman! Travay la fini, bèl fanm. Kòman sa travay la fini? Lè a rive. M poko fin mande manman m tout sa m te bezwen yo non. Lè a rive, fòk zonbi a ale. Ale. Dakò, m pral lakay mwen. Byen jwenn, byen kontre tou. M te byen bezwen w. Annafè? Ah bon, jan w chita kè kal la la, ou pa te ka annafè. Enben wi, ou annafè. A kiyès? Epi jiskaprezan m kwè ki enpav toujou, m pa bezwen di nou la. Ou kwè ki enpav? Epi vye tèt ou pou ka gade m nan je, tande cheri m nan. Ti Jocelyne ki kanpe devan w la. Kòman ti Jocelyne nan? Kòman ti Jocelyne nan? E pa menm vwa chanje tou. Talè, ou menm avèk tout Luciano la, ou vin fè konplo nou touye manman m, apre sa nou t ap panse m t ap kanpe rèd konsa, menm jan m te ye a, tankou yon egare. Jiskaprezan w egare, ou pa janm gen nanm sove. Se vre. Kiyès ki fè w vin chanje la? Kounya la m pral fè w wè sa, m pral fè w wè kisa egare sa ka fè. Jocelyne, ou genlè sot bwè kèk byè epi byè fè efè sou ou. E pa sou mwen pou vin pase bay la. Ah bon? Epi fè wout la pou ou, fè wout la pou ou. Talè, ki wout m ap fè? Ban m di w, ban m di w. Talè, ban m di w. Non, m ap ranje pou ou. Pou m ka di w sa m ap di w yo. Atò tout tripotay ou t ap bay matant mwen. Atò menm paspò Lele fè pou mwen. Mwen menm m mache m vin di w sa. M panse w te zanmi m. Ou leve pye w al di matant mwen sa. Ou marasa avèk ti Jocelyne? Lele w te bezwen nan men m? Èske se marasa? Ban m di w si se Lele w te bezwen nan men m fi. Èske se Lele w te bezwen nan men m? Madam Luciana. Sa w gen? Ou wè m ap kriye jiska prezan? An mwen sa m gen. Mwen bagay serye, bagay ki enpòtan. Sa w gen? Se yon bagay pou enpòtan, m gen anpil bagay enpòtan pou m di w. Vrèman? Men pale non, m ap tande w wi. Nou menm fanm, ki fè nou ye konsa? Kòman nou ye? Tale. Bon, pou ti Jocelyne kouzin ou. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Piske ti Jo, kite m fon ti pale. Piske ti Jocelyne te la avè m, donk manman l mouri, se nòmal pou m ta al sipò. Fèmen bouch ou. Sa li ti fè kouzin ou menm. Kouzin ou. Kòman? Ou fè l pase pou restavèk menm. Ki prèv ou genyen ti Jocelyne se kouzin mwen? Ah! Pete pale bon bagay. Mwen se bon bagay ou t ap vin di m la wi. Pale bon koze. Ou mechan. Ou mechan. Ou t ap kraze kò nan antèman epi. Ban m di w. Ok, ok, ban m di w. M gen esplikasyon pou tout bagay sa w ap di m. Esplikasyon ou pral di m la? Luciana kouzin ou li ye, Luciana. Ou fè l pase pou restavèk wi. Kijan w santi w? Talè, kijan w santi w? Ou ban m manti. Peter, m pa di w m gen esplikasyon pou bagay sa, men kite m pale. Ou pa menm kite m pale menm. Oh. Ok, pale non. Fè je l chèch ankò, pale. Pale non, m ap tande w. Jocelyne pral touye w. Ou pral touye? Gade Daïsha ki pral ka bat mwen. Daïsha, ban m di w, aprè tout sa w fin fè m, aprè tout sa w fin fè m yo, ban m di w, aprè tout sa w fin fè m yo, ou panse m t ap kanpe gade w konsa? Hein? Se pa sa pou w wè pou manman m avèk Lele? M pa moun ankò sou tè sa. M pa moun. A figi fanm nan atè a non. Epi sak nan tèt ou a, sa l ye la menm? Ban m di w. Pou jan m ye, pou jan m bagay, pou ti Josline, pou eta ti Josline te vin la, pou m te fè w konnen ke m te, ou te janm konnen si m te gen fanmi andeyò? Di m byen. Kounye a kòman m te pral fè kanpe devan w m te di w ti Josline e kouzin mwen li ye. Epi tou m fè l pase mizè e pa pou byen l? Pou byen l? An, lè m panse li te sabòk la pa pou byen l? Humm. Sa vle di ou pa reflechi ditou Luciana? Èske ou pa reflechi? Men m pa kite, m pa kite ba w rezon an la, sa ki w ap pale anpil la? Ou pran tifi a, fè l ap pase mizè. Piten kisa m fè, ki mizè? Ki mizè? Ti jwenn manje, l jwenn kote pou l dòmi, ki mizè? Men kounya, men tifi a mouri men. An pa la, kote l? Sa m konnen? Sa m konnen de ti Josline? Waw. Figi w men. Men Gret m te avè w men Gret fini mwen men. An verite Peter genlè sòt bwè genlè sou. Kèt mesye. Bagay sa kòmanse pa bon pou mwen wi. Kounya genlè bouch pou m al tòde deyò a. Sèl ki pale konsa pou l gentan di Peter se kouzin mwen ke l ye. Li twò alèz. Wè manman l fin mouri genlè li menm m ap pase pran kounya. Sou moun nan. Konsa m pral rele m pral rele Kerry pou li. Hi kouzin. Hi fout. Sa ti Josline gen la? E pa dat m ap ret tann nou la. Kounya kot lòt parèy ou a menm? Ah ah! Kote mande vire. Non ou pa t atann sa. Sa gen la ti Josline? Kounya wè, pran san w pran tan w pou pwononse non m silvouplè. Talè kot sa w la? Ou konn ki kote m sot la a? Ki bò? M sot fè yon leson. Sa ke Lele pa konnen. Sa k leson an? Ah, sa k leson an? Atan nou konnen, manman m ta fin mouri la. Pou e konsa m t ap rete pou m ap gade nou, pa vre? Ki lè? Ebyen m sot fè yon sòti ma chérie. M aprann ke se Luciana, kouzin pa m ki touye pwòp manman m. A ki kè? Talè m vin la pou m konnen si w te nan konplo. Pase wè, se yon plent m pral pot la. On plent m pral pot la pou m konnen si w te nan konplo a pou m ka site non. Ou fè chat pran lang mwen ti Josline. M fè chat pran lang ou? Li poko pran lang ou cheri. Kòman si m te nan konplo a? Ou panse mwen menm m ap foure men m nan salte sa yo? Jan m te egare a kisa nou te ka pa fè sou mwen? Ki nou? An, ou te egare, ou te egare pou tout moun men ou pa t janm egare pou mwen. Bon ou te ka wè. Ou pa kab di m sa. Ou di m pa nan konplo a pa vre? Sa m konnen, sa m konnen. Men ou pa t okouran tou? Bon, ou konn tout sa Luciana ap regle. Franchman, sa m pa konnen. Bon, si te nan leson la, si w pa di m leson sa la, m pa konn sa k leson. Te moun di m pa konn anyen nan bagay sa yo. M pa konn anyen nan bagay sa yo. Enben, swa sa m p ap tann li vini pou m al pot plent lan pou li non. Ki w al pot plent lan? Oh! Nan komisarya ki bò ankò? Non fò Luciana peye sa l fè a. Ban m di w, ban m di w. Atò li panse l ap fin maltrete m aprè sa, se rekonpans sa l bay manman m? Non se pa sa. Al pot plent nan komisarya ki prèv ou genyen? Oh oh. Kòman sa ki prèv m genyen? Wal ougan, lajistis pa konn bagay sa ti Josline. Si w ap jije a Luciana. Enben jodi a lajistis ap konnen, l ap konnen paske touye yon moun, li pa bon. Oh oh. Ban m di w. Li pa tire l pa kouto, tande, li pa tire l pa kouto, li pa tire l pa bal, se pa maji l pran. Lajistis pa konn bagay mouri. Enben m ap pale avèk moun nan cheri, l ap konprann mwen ok. M te bezwen konnen si w te nan konplo a. Pa manyen m silvouplè. Pale w, chita m twò Kisa w gen pou di m? Ou chanje vre? Kòman m pa chanje? Ou chanje? Sa yo pa fè m ni cho ni fre. Nè boule m. Men pale. Alò pou se ti piwil ou lan. Li kache lanmò manman m pa vre? Sa m konn de lanmò manman w piti? An, kisa w konnen? M ap vini. A! Luciana ak tout moun sa a? Non. Mwen met Luciana de kote. Ti Josline chanje menm pi wi li m nan menm li pa grate kò l pou li. Matant Mitou? Non, non, non. Non, non, non. Non, non, non. M konnen se sèl mwen menm ki la. Peter! John! Wi. Kiyès ou ye? Peter! John! Lele! Kiyès ou ye? Non! Non, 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 non! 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 Kiyès ou ye? M pa di w. Wi, wi, Senyè. Wi, Bondye, sa w fè m ap peye. Kiyès sa? Wi. Mezanmi, m pa ret la. M ap pran lari pou mwen. Wi. John, nou pa ta fè m bagay sa. Nou tout la nou pati kite m anndan kay la pou kont mwen. M konte anndan an. Sa w vin fè la? M gon news pou ou, Sesi. Èske manman ti Josline poko janm vin vizite w kòmsi nan rèv oswa vin bò kote w? Li poko janm fè sa? Bon, m pa nan afè avè l. Èske mwen menm li fè sa, m pa nan afè avè l? M konnen l, m konnen l. Tou nòmal e ou k touye l, e tou nòmal. Oh! OH. Gad kòman John ap ban m chay pote. Ey, bagay konsa w pa jwe avè l non, ki moun ki touye l la, mwen menm? Non, non, pa di yon bagay konsa, mwen menm ki touye l la, mwen menm. Ah, John, ou pa moun, ou pa moun monchè. Kiyès, mwen ki touye l? Mwen menm, mwen menm ou di ki touye l la wi. Epi je l chèch. Ou pa benyen ple de Luciana, m konn kiyès ou ye deja. Mwen menm wi. Mwen ki touye l. Ah, jan m bon moun wi. Ou bon moun vre. Ah, monchè, mwen menm m di w John. Fò l pa vin anmède m. Non, mwen se nan rèv m wè l, li fè m wè l. Nan rèv mwen menm, m pa an afè avè l, e moun yo an afè avè yo alou. Men, mwen menm, m pa touye l monchè. E pa sa w t ap di genlè. Sa gen la ou pa panse sou mwen? E non, e pa sa, kòman mwen menm ki touye l la? Ki moun ki di w bagay konsa? Pèsonn. Konsa w ap fè manti sou mwen? Ah non monchè. Si w di m konsa m al chache kiyès ki touye l la, m pral, m ap chache konn ki moun ki touye l la. Men w pa ka di mwen menm oh. Luciana silans, w ap pale avèk yon moun kòmsi e pa moun ki konnen w deja. M konnen w trè byen Luciana. Non men sista, e pa mwen ki touye l. E pa mwen ki touye l. Ok, mwen ki touye l, w a konnen m nan dyab. M nan dyab mwen menm? Depi kilè w konnen m nan dyab? Mwen menm se biznis m fè, m konnen m konn al nan dyab mwen menm. Ebyen w ap peye sa wi. Se, kisa m ap peye a? Ti Josline al fè chèche fè revanch pou manman l tande. Ay fout. Bondye fè w wè e menm ti Josline nan e pa li k la ankò. Kote m, kote m, kote ti Josline, ki ti Josline w ap pale m nan la? Ti Josline t al kay ougan, m tande l t al fè yon sèten bagay ki rele leson. Manman l pale avè l, manman l di se ou k touye l. Se sa li di. Tè, tè. Matant mwen ka twouble. Non, men se pa mwen menm. Wi, mwen, non, Epi, e pa ti Josline ki egare tankou yon tonton m lakay la ki pa ka fè. Ti Josline pa egare. Kòman ti Josline pa egare a? Josline te vin moute mal sou mwen la pitit. Talè a. Josline di konsa, oh, sa k pou di m pa nan konplo, sesi, sela, sela. Ok. Talè, ou ki la ap jwe? Kòman m ap jwe a? Wè dan m deyò? Ebyen ok, m gon bagay m pral jere anba la, m ale. Ale non. Ti ou dal. Fin manje manman ti fi a, nan la w vin fè pòz rizèz ou, kòmsi se pa moun ki konnen. Shit, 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 shit. Kòman ti Josline fè konnen se mwen k touye manman l? Wè la, m pral antre an aksyon la. Ti makak la panse m fin manje manman l, li panse m pa ka manje l tou. Kouman li pa konn kiyès ki Luciana sa? Kèt mesye, lè fini se kòmsi m wè mò a vin nan mouda m. M ap dòmi, m ap wè mò a. Lè m voye limyè a ap etenn pou kont li, sa pa gen moun anndan. Pòt la ap ouvè. Lè m gade m wè, o Jezi, ay Letènèl m pran. Ok, Kerwin nou pral antre an aksyon la. Paske ti manzè sou moun li ka voye mò l la nan mouda m. Waw, pran apèl la nou grimas. Patnè m. M pa anfòm ditou paske wè la m gen pwoblèm cho m frèt. Ban m di w, wè ti manzè, li nan lari, antre an aksyon. Rele w rele m la ankò, m pa rantre lakay mwen la. Jan m ye la fò m al wè ti manzè pou m al ba l kèk sabò pou m konn kisa l fè nan mouda m. Ou pa konnen grimas manman l lan mouri, yo lage chay sou do m, yo di se mwen e mwen k manje manman l. Lè vini konsa kòmsi mwen ap vin nan mouda m ankò wi. Yow! Talè m ap rele w. M pa janm ka kwè bagay sa. Ban m fon chita la m ka repoze m. He, bon nan ki peyi moun ap viv menm? An pwòp kouzin mwen touye manman m, m al pote plent pou li, yo pa resevwa m. Kounya la se mwen k pral chache yon fason la pou m tire revanj mwen an paske lanmò manman m p ap. Madam, madam janm fè misyon sa pito, madam bon.